Bonjou, bonswa mes amours. Kòman nou ye mes chéris? Jodi a nou pral fè yon grati e bon, yon lasagna e fri ma fri yo, ok? So, m ta m espere ke nou anfòm, ke tout bagay ale mye pou nou, ok? So, m pap pale twòp. Sa ke mwen pral fè, mwen gen vyann mwen ki gentan epise, ki gen tout bagay nèt ladan li. Ok, li gen e tout sa m ap bezwen pou m prepare vyann mwen an, mwen gen tout nèt ladan, m pap bezwen al fè anyen ankò. Ok, donk se sèlman mete bagay mwen cho epi mete li, just mete li pou m fè li, ok? So, m pap bezwen mete anyen, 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 anyen ankò, ok? Li epise, m te gentan prije l, m retire sa ki ladan l yo, epi mwen epise l, ok? Mwen gen fèy lasagna sa, li kout, ok? Li longè sa nou wè an, li vrèman, li pa long. Li pa long. Epi mwen gen sa ki pi long, m ap itilize sa. Ok? So, sa ke m pral fè, m pral kòmanse pa mete fèy lasagna mwen yo bagay. Mes amours, so, sa se yon bagay ki pa anba bòl la, tankou pou recho a pa kòmsi, pou l pa grave recho a. Sa se bòl m ap mete fèy lasagna mwen yo. Ok? So, mwen gen dlo sa ke m te deja bouyi. Mwen vide yon kantite nan sa, ki pa twòp. Epi, mwen vide yon ti lwil. Mwen mete sèl. Mwen brase l pou m kapab fonn sèl lan pou yon ti jan fonn. Sa k ap fè bri an se dlo an k ap bouyi. M ap mete fèy lasagna mwen yo. E m pati pou 3. M ap mete dlo cho m nan sou yo. Dlo cho an la. Epi m pral jis pase yon plastik sou li. Vyann moulen an paske m panse m fè ase videyo kote m ap prepare vyann moulen pou nou deja, ok? So, kite yo la pou yo bagay. Ok, pou vyann moulen an, se pa anyen m ap fè jan ke m te di, m te deja di nou. Sa e lwil mwen k ap cho. Epi m just mete li. Ok guys, so kounya la n ap gade pou nou wè vyann nan fini. Videyo sa li genyen mwa 2 jou depi ke mwen fè li, men mwen pa t janm poste li. Ok, mwen fè li konsa, se paske vyann ke mwen t ap itilize a li te genyen 7% de grès, kidonk mwen fè li konsa pou kòmsi pou l kapab rann tout, kòmsi grès lan ap koule pa anba, jan ke nou wè li kòmanse koule an, paske nou gentan konnen twòp grès pa bon pou sante nou. Ok, n ap gade pou nou wè tout kantite grès ki gentan ap desann, kidonk si w pa t fè, si m pa t fè sa, tout sa m ta manje tout grès sa yo ki pa bon pou kò an. Ok, la mwen genyen farin e mwen genyen e poud pen, m kapab di nou sa konsa, avèk e ze. Sa ke mwen fè nan pan rayado a, sa ke mwen fè, mwen mete yon ti sèl, yon ti poud piman, yon ti poud pèsi, yon ti pwav, paske li pa, kòmsi mwen renmen lè mwen mete l, li vin bay, e li vin yon ti jan pi gou. Mwen just mete yon ti sèl nan farin nan tou. Epi mwen pral brase li, mwen pral pou m ti pou kapab melanje ansanm, guys, ok? N ap gade pou nou wè kòman kapab fè yon lasagna fri, ok? So, pa bliye pou like, pa bliye pou kòmante si w potko fè sa, guys, ok? La mwen byen melanje tout bagay mwen yo nèt, li vin yon ti jan pi gou. Si w pa gen pan rayado a, ou kapab mete, ou kapab fè l avèk pen, ou kapab mete poud cornflakes oubyen poud bonbon, mwen toujou di nou sa. E m panse ke n ap wè li nan videyo a kisa ke mwen use lan. Kounya guys, gade pou nou wè kòman fèy lasagna mwen yo, kòman yo byen lage. Se yon fason ke ou menm si ke lè w ap bouyi fèy la, se m konn ap eseye bouyi fèy lan dèfwa, ou wè yo kole ansanm, ou dèfwa konn oblije bouyi l pa 4 oubyen pa 5, ok? So, sa se yon metòd ki vrèman bon, tankou si w ap fè yon lasagna tou, kapab fè l konsa. Tankou mwen te fè youn, mwen te fè youn yon fwa, mwen pa t mete fèy lan bouyi, men li te pran m plis tan pou m te kòmsi kite li fè anba fou an tou. Ok, mwen retire tout nèt nan dlo a, mwen mete yo nan yon asyèt. Ok, m ap itilize fwomaj sa, keso sa, ok, mozzarella, se li menm mwen toujou itilize tankou, e lè ke m mete li anndan bagay yo, li p ap pete, l ap toujou, l ap rete anndan li nòmal. Kidonk mwen p ap itilize anpil, rezon paske Marcus pa vrèman renmen lè li, ok, sa se meni, se pan rayado sa mwen itilize a. Kidonk gen ki konn tou prepare, men sa li menm li pa t vrèman gen anpil epis, mwen menm m ajoute kèk ti epis ladan li. Kisa ke w ap fè, mwen mete fèy lasagna mwen an sou tab mwen konn travay lan, ok, sa ke mwen konn koupe epis yo. W ap mete yon ti vyann, w ap mete vyann nan tout kò an nèt, ok. Fèy sa ke mwen te gen an, li pa t vrèman, kòmsi li pa t laj, jan ke nou kapab wè li nan videyo an. Li pa t vrèman laj, ok, kidonk, e avèk anpil, anpil, anpil prekosyon mwen te fè l. Mwen p ap mete anpil fwomaj paske Marcus pa renmen kòmsi lè l ap manje yon bagay, pou yo kòmsi pou fil fwomaj yo twòp, twòp. Gen ki konn vrèman, menm mwen m pa vrèman renmen kòmsi lè twòp fil, twòp fwomaj lan, m pa renmen l konsa. Epi apre sa, guys, lè w fin mete li, w ap woule li, ok. Mwen panse m ap fè yon sèl konsa ki pa sou speed. Apre sa, rès yo, m ap fè yon lòt, yon de grenn ankò sou speed pou nou, ok. So, w ap pran san w pou kapab byen woule li, paske nou konnen ke li pa vrèman laj. Ou oblije pran san w pou byen woule li, guys, ok. Se pou yon ti bagay kòmsi pou divèti w tou sa, ok. N ap gade pou nou wè la, lè mwen fin woule li, kisa ke w pral fè? Mwen pral pase li nan farin nan. Ou kapab pase li nan ze a avan, depann de ou menm, ok. Men sof ke dènye a ou sipoze pase li, se nan pan rayado a pou pase li an dènye, guys. Ok, m ap pase li nan farin nan, apre sa mwen pral pase li nan ze an, guys. So, mwen pase li nan farin nan 2 fwa, ni nan ze an tou 2 fwa, ok, ni nan lòt bal an tou 2 fwa mwen pase l. Epi, guys, w ap pase li, make sure ke lè w fè sa, li pèmèt kòmsi ke, tankou m ta di w, se yon kòl li ye, balan. Kòmsi lè w ap fè pwason fri, se menm jan tou lè w ap fè pwason, pase l nan farin nan, se menm jan tou, guys, ou fè l, ok. N ap gade pou nou wè kòman li ye, li vin rann ze a, vin rann kòmsi avèk farin nan, li vin rann ke tout sa ki pa t kole yo vin kole. Lè ke ou menm ou pral fri l, li p ap genyen okenn pwoblèm. Ok, mwen mete li nan bòl lan, kounye a la, guys, sa ke m ap fè, m ap kontinye fè tout sa, tout nèt, epi aprè sa n ap gade pou nou wè kòman tout bagay nèt li sòti, ok. Li fèt, li pa difisil, ok, li pa difisil. Se menm jan kòmsi se kòmsi ou t ap fè yon lasagna lakay ou, t ap bouyi, ou t ap prepare vyann moulen, ou t ap mete l sou, ou t ap mete fwomaj. Brèf, se prèske menm jan, men pou byen di w, lè ou fè l konsa, sa ke ou pa bouyi l, fèy lan, li gentan pa pran twòp tan, epi ou sèlman fè vyann nan, ou pa twò itilize anpil fwomaj la ladan l tou, guys. So, m panse ke ou kapab eseye resèt lan tou pou wè kòman l ye, ok. Pa bliye rete la pou kapab wè tout rezilta kòman l ap sòti, guys, ok. Men nou wè ou byen pase li nan farin nan pou kòmsi pou tout sou kote yo kapab yon ti jan byen fèmen. Epi, yeah, se yon distraksyon li ye, ok, se yon distraksyon jan ke m di nou an li ye, guys. So, sa e dènye a m te rete. M wè m pa t vrèman rete anpil, m pa t rete fwomaj tou, guys. Epi apre sa, woule l, woule, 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 woule jiska lafen, guys, ok. N ap gade pou nou wè kòman yo sòti. Kounye a, guys, men ni. Ok, lwil mwen la gentan ap cho tou, paske lwil lan pa sipoze ni twò cho, ni kòmsi twò frèt tou. Ok, men lwil mwen ki gentan ap cho. M pa kite l kòmsi pou li pa twò cho, paske depi li twò cho, li pral sote l, kidonk bagay la p ap vrèman gentan yon ti jan byen bagay. Mwen pral mete yo la pou nou wè kòman yo ye, guys, ok. Men ni, mwen mete yo fri, l ap toujou fè ti kim sa paske nou konnen li gen ze ladan li, epi farin, ok, l ap toujou fè ti kim sa, men se pa anyen, ok, si w ta wè l konsa, li pa yon, kòmsi m ta di se yon bagay ki vrèman ki dwòl, ok. Kounye a, guys, so, m ap gade pou m wè, mwen pral vire tout nèt avèk anpil prekosyon, n ap gade pou nou wè yo pa fann, yo gen yon bèl ti fòm kare, ok, si gen yon fèy la, yon fèy lasagna ki pi laj, se ankò mye. N ap gade pou nou wè la kòman yo sòti, kite yo yon ti jan pou yo byen fri, pou l kòmsi pou l sèk. Lè w ap manje l kòmsi pou l sòti kòmsi pou l ap fè ti krip, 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 krip anba dan w. Videyo sa m jan m di nou an, li mwen gen yon mwa depi ke mwen fè l, mwen gen nenpòt 3 videyo ke m gen la nan nan bagay mwen, nan achiv mwen ke m poko janm gen chans m ta travay li pou m lage li pou nou guys, ok. So m ap retire yo la guys, then m kite l pran yon bèl ti koulè pou li byen fri, epi mete l sou yon papye pou absòbe grès ke li bagay lan. Epi guys, n ap kontinye fri pou nou wè kòman l ap sòti guys, ok. Pa bliye si w potko abòne avèk Leisha François, ale abòne avè l paske mwen toujou lage bèl ti videyo manje, ti videyo prank tou, ti videyo vlog, routine, tout sa yo tou sou Leisha François. Just moute pa anlè sou menm channel sa w ap wè ikon ki make Leisha François pou al abòne. Men kòman li sòti guys, gade pou nou wè kòman yo vrèman bèl epi yo vrèman sèk. Mwen te fè 6, m te kite gen 2, m te kite rès 2 paske m pa t fri tout nèt. M te kite 2, m te ka fri nan demen maten, ok. Mwen te fri 6 pou m te manje nan aswè, rès 2 an m te fri nan demen si Dye vle guys. So nou wè li pran yon bèl ti koulè epi li vrèman sèk tou guys, so anfen. Al eseye l guys pou di mwen kòman ou wè l sòti, si w twouve kòmsi ke li bon. Paske se menm jan ke ou te fè yon lasagna kòmsi nòmal anba fou. Men kòman sòti kounya m pral koupe youn pou nou wè kòman li ye guys. Kidonk li pa vrèman, m pa mete anpil fwomaj anndan l pou l pa t gen twòp fil. Men ou menm si ou vle kapab mete plis fwomaj anndan li tou. Epi tou si fèy la, si w gen yon fèy la, yon fèy ki vrèman kòmsi ki laj, w ap gen chans mete plis vyann. Mwen menm li pa t vrèman kòmsi laj, m pa t mete plis vyann. Men kòman li sòti, ou pa menm bezwen fouchèt pou manje l menm. Se just kenbe afè w nan men w tankou kenbe afè w nan men w pou manje l. Kòm m t ap koupe li pou nou, m te vle kòmsi pou nou wè kòman anndan li ye, kòman l sòti guys. Ok, m te gentan kòmanse manje. Epi n ap fann li. Brèf, si w sou tab avèk yon moun, ou kapab toujou pran yon fouchèt pou manje, pou fè sesi. Men, si w lakay ou pou kont ou, just kenbe afè w nan men w guys pou manje. Men kòman anndan li, n ap gade pou nou wè kòman fwomaj lan fè fil. Kidonk si ke w mete plis, l ap vin genyen plis fil oubyen bagay. So, se konsa li sòti mes amours. Pa bliye pou like, pou kòmante, pa bliye pou share video sa pou mwen si ke w renmen ti video sa. M ap pote plis ti video pou nou guys. Oh la la, men kòman li ye. Oh wow, nou wè? So grenn ba nwa nou wè ki anndan l lan, se nan epis mwen an m te lage yon pwav. Yon pwav ke m gen ki t ap bay, m te just lage pwav la nan epis la epi ki nou wè ki fè nou wè grenn bagay sa anndan l lan guys. So, men kòman li sòti, n ap wè se menm jan ke w te fè yon lasagna ki te nòmal anba fou. M ap manje li la guys, so bye bye, n ap wè ankò pou yon lòt ti video. Mèsi, enjoy!